Kounye a, pandan w ap gade videyo sa a, kè w ap bat. Ou pa bezwen di l bat. Ou pa bezwen sonje fè l bat. Ou pa menm bezwen panse avè l. Li jis kontinye bat, lajounen kou lannwit, plizyè milye fwa chak jou. Men kisa kè a ap fè egzakteman? Epi kisa ki ta rive si l ta sispann bat? Ann swiv yon ti gout san pandan l ap vwayaje nan kò a. Kè w se yon ògàn ki fèt ak misk e gwosè li apeprè menm jan ak pwen ou fè ak men w. Travay prensipal li se ponpe san nan tout kò a. Epi san pa sèlman ap sikile san rezon. Li pote oksijèn ak eleman nitritif bay selil yo. Li ede tou pote kèk pwodui dechè lwen selil yo. Ou ka panse ak kè a tankou motè yon gwo sistèm transpò. San an se rezo livrezon an, epi veso sangen yo se wout yo. Kè a gen 4 chanm. Bò dwat kè a resevwa san k ap retounen soti nan kò a. San sa a gen mwens oksijèn. Kè a voye l nan poumon yo. Nan poumon yo, san an pran nouvo oksijèn epi li lage gaz kabonik. Apre sa, san ki gen anpil oksijèn nan retounen nan bò goch kè a. Bò goch la ponpe san an tounen nan tout kò a. Se konsa vwayaj la fèt: kò, kè, poumon, kè, kò. Epi li kontinye repete. Men, ki jan san rive prèske tout kote nan kò a? Se gras ak yon gwo rezo veso sangen. Atè pote san ale lwen kè a, venn pote san tounen nan direksyon kè a. Epi, gen ti veso yo rele kapilè ki konekte pati ki pi piti nan sistèm nan ak tisi kò a. Veso mikwoskopik sa yo pèmèt oksijèn, eleman nitritif ak lòt sibstans pase ant san ak selil yo. Kò w ap fè livrezon chak segonn w ap viv. Kounye a, imajine w kòmanse kouri. Misk ou yo bezwen plis oksijèn ak plis enèji. Kè a reponn lè li bat pi vit epi li ponpe plis san. Se poutèt sa, batman kè w ogmante lè w ap fè egzèsis. Aktivite fizik regilye ka ede ranfòse kè a epi amelyore kapasite sistèm kadyovaskilè a. Kè a se yon misk, epi menm jan ak lòt misk yo, aktivite fizik gen yon efè sou li. Men, pran swen kè w pa sèlman vle di fè egzèsis. Abitid ou genyen chak jou yo enpòtan tou. Manje yon fason ki ekilibre, fè aktivite fizik, dòmi ase, pa fimen, aprann jere estrès, epi kenbe tansyon ak kolestewòl nan bon nivo ka ede pwoteje sante kadyovaskilè ou. Ou pa bezwen tann ou malad pou kòmanse pran swen kè w. Reflechi sou sa! Ou ka gade tout videyo sa, san w pa menm panse ak batman kè w menm yon sèl fwa. Men pandan w ap gade, kè w li menm l ap travay. L ap ponpe, l ap fè san sikile, l ap livre oksijèn, e l ap ede selil ou yo jwenn sa yo bezwen. Kè w pa mande pou ba l atansyon, li jis fè travay li. Se poutèt sa, ou dwe pran swen ògàn k ap travay pou ou depi avan w te konn kòman pou di non l lan. Paske, pafwa, machin ki pi enpòtan nan kò w, se machin ou pa janm bezwen limen an. Kounye a, ou konnen vwayaj san an. Men, kisa k ap pase nan ògàn ki kontwole fason ou panse, aprann, epi sonje? Se sa k ap nan pwochen istwa syans nou an, sèvo w. Abòne epi kontinye aprann avè m.